An 1974, Ayiti gonfle bibit li, li di mwen menm, fòk m patisipe nan mondyal la. Ebyen mondyal sa t ap fèt ann Almay, kote tout grenadye nou yo di fòk mwen met pye m atè pou mondyal sa. A gason m, Ayiti te nan yon gwoup sere boul grenn. Nan gwoup li te ye a, te genyen peyi tankou Itali, Ajantin avèk gwo bout Polòy. Ou pa ka di m ke ou pa tande non sa, ki se Manno Sanon. Gwo bout tonton jwè sa a, li te fè yon gwo gòl fas avèk Itali. Ayiti t ap mennen 1 a 0 sou li. Men malerezman, Ayiti te pèdi 3 match li yo. Men gason m, ane a nou tounen pi rèd. Ane 2026 la, lè nou rive an 2027, ti videyo sa ap pase. Ti moun pral di, Ayiti te pran ti koup di mond sa a wi. Sa e lakay mwen li ye. Jan Tine renmen di, ti vyann sa e nan chodyè m pou l kwit. An palan de sa, Speed fè yon bèl grenn mizik pou koup di mond ane a. Kite nou tande rès mizik la. Abòne, pataje, kite yon ti kòmantè. Pa bliye like.